sa, se konbat pou nou konbat li. Se sida l ye. Lamizè, lamizè, lamizè se kansè, lamizè e sida. Men Ayisyen fè pwopagann, Ayisyen, laplipa byen antandi, fè pwopagann pou lamizè. Jis pou moun kapab gen pitye pou yo. Nou fè l o nivo popilasyon an, nou fè l o nivo gouvènman. Nou pa wè moun ki chèf ayisyen yo toujou ap plenyen. Sa k rive yo bezwen mande, yo bezwen USAID fè yon bagay pou yo. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou kapab fè w tande deklarasyon Roody Sanon, li menm ki t ap pale de reyalite ayisyèn. Selon Roody, se ke lavi ayisyen vrèman, vrèman pa fasil, ke Ayiti, ke aletranje. Medam, mesye, Kisa sitiyasyon ye? Roody Sanon li menm nan emisyon jodi 25 janvye a, kote li menm li t ap pale de reyalite ayisyèn. E Roody Sanon prale pi lwen pou l di, se ke anpil ayisyen vann tout sa yo te gen pou yo te kapab vwayaje, ebyen jounen jodi a, gade imilyasyon y ap pran. E Roody Sanon pral menm pale de kriye l te kriye yè, se ke pou jan li wè ayisyen ap viv aletranje. Medam, mesye, se ke sitiyasyon an vrèman kritik. Jounen jodi a la, tout Ayisyen rive nan yon sikonstans, y ap poze tèt yo kesyon, kisa pou yo fè? Ebyen, Roody Sanon li menm ki t ap pale de Ayisyen k ap viv ann Ayiti, selon Roody, ou mèt wè Ayisyen an genyen 40 an a 50 an, ou wè l sanble a yon moun 70 an, paske lamizè a vrèman di nan peyi Dayiti. Roody Sanon ki pral pale de manm gouvènman yo tou k ap ki gon jan y ap jere peyi Dayiti ke pèsòn moun pa ka konnen kisa y ap regle vrèman. Se tankou m te ka di w, y ap di yo se Ayisyen, se ke yo pa Ayisyen vrèman. Anndan kè yo pa Ayisyen vrèman. Se ke Roody Sanon li menm ki toujou ap pale politik nan peyi Dayiti, e se si li toujou kanpe nan kan pèp ayisyen. Medam, mesye, se ke Roody Sanon kote li pral pale de Ayisyen, se ke ki toujou ap jwi de mizè lòt Ayisyen. E Roody Sanon prale pi lwen pou l di, gen Ayisyen ki toujou ap konpòte yo pou yo kapab jwi de sa yon lòt Ayisyen pa ka fè. E se si, lè pou yon Ayisyen fè yon bagay pou yon lòt Ayisyen parèy li, li toujou tou prèt se lajan pou l ba li. Roody Sanon li menm ki t ap pale de tout reyalite sa yo, se ke nou menm nou pral fè w tande yo, e se si w ap konprann kisa reyalite vi ayisyèn nan ye, ebyen ann al tande deklarasyon Roody Sanon, li menm ki t ap pale konsa nan Team Roody Officiel. Sanble ti granmoun. Nèg la gen 30 an, li gen 35 an, mwen gen 55 an, li parèt pi granmoun pase m lontan. Sa k rive moun nan lan yon mizè nwa, li pa konn kilè l ap manje, kilè l p ap manje. Li gen 2 timoun pou l ap bay manje, lè l jwenn yon manje, lè l resi antre yon sachè pen, si se yon 4 pitit plis madanm, epi l gen pitit yon frè k sou kont li, oubyen yon sè, fè yon 5 timoun, menm goute l pa ka goute yon moso pen. Paske l konn timoun yo grangou tou. Kòm li menm li granmoun, li gen plis rezistans, se yo l fè manje l. Ou konprann? Kounye a, bagay sa, se konbat pou nou konbat li. Se sida l ye. Lamizè, lamizè, lamizè se kansè, lamizè e sida. Men Ayisyen fè pwopagann, Ayisyen, laplipa byen antandi, fè pwopagann pou lamizè. Jis pou moun kapab gen pitye pou yo. Nou fè l o nivo popilasyon an, nou fè l o nivo gouvènman. Nou pa wè moun ki chèf ayisyen yo toujou ap plenyen. Sa k rive yo bezwen mande, yo bezwen USAID fè yon bagay pou yo. Ou konprann? Se USAID yo bezwen fè yon bagay pou yo, yo bezwen moun lonje je wè yo. Pandansetan, lan ti miyèt mòso ke n ap antre an, si genyen yon bòn jesyon, bòn gouvènans, gen transparans, pa gen gagòt, enben t ap gen mwayen pou peyi a ba pitit li manje, voye pitit li lekòl wi. Minimòm nan t ap fèt wi. Men sa k rive, aloufa yo tèlman, men lajè pwatrin yo, men lajè lestomak yo. Kòb Leta yo sèmante se pou yo manje l. Kòb Leta se byen papa yo ak manman yo. Se pou yo manje l. Enben, tip de moun sa yo, yo pa kapab genyen, yo pa ka gen sansiblite. Sansiblite, yon bagay ine li ye, wi, se pa plim m t ap rache nan nen m yè pou dlo te sot nan je m pa rapò a sitiyasyon ayisyen deyò, non. Se fristrasyon melanje ak sansiblite k bay li. Ou konprann? Fristrasyon, de ou enpwisan, se yon santiman denpwisans. Ou wè ke ou gen yon bann frè w ak sè w ki gen pwoblèm, epi ou pa ka fè anyen, ou enpwisan. Li vin kreye yon fristrasyon lakay ou. Men moun ki pa gen sa, okontrè li menm, gen de moun la ki gen de sitiyasyon difisil jodi a la, de frè sè nou. Ou pral jwenn menm pwòp frè sè nou ankò. Pral manje kòb yo wi. Pral pran pòz a, m pral fè yon bagay pou ou, m ap mennen w tèl anpi yo pral fè, yo pral kòmanse fè ap di w inbox mwen. Yo pral kòmanse fè anons sou Facebook. Yo pral di w inbox. Mwen mwen wè sa mwen menm lè tranbleman de tè 12 janvye an, m te Ozetazini. Epi lè Obama bay tout Ayisyen k Ozetazini tps. M te elijib pou tps, piske m te la. Mwen menm kòm bagay konsa pa t enterese m, se wout lakay mwen m t ap chèche pou m tounen lakay mwen, paske se 4 jou m t al fè deyò. Epi, gen de nèg, gen de nèg ki manje ak, gen de nèg ki manje ak graten. Nèg yo apre, yon bagay ou moute sou sit imigrasyon, ou just bezwen moun ki konn pale anglè. Epi pou regle l. Sa vle di nenpòt timoun oubyen nenpòt zanmi w gen ki fè, ki lekòl Ozetazini, si ou menm ou fèk vini, ou poko bon lan anglè, ou pa ka ranpli fòm nan. M sonje ti nyès mwen an, se li ki t ap ede manman l ranpli fòm. Se li ki fè fòm nan avèk manman l. Men gen de malandren Ozetazini, se 1000 dola ameriken, 800 dola y ap mande moun pou yo ranpli fòm pou yo wi. Yon fòm imigrasyon ki sou entènèt wi. Nèg la menm ede l pa ka ede konpatriyòt li non. Paske kòm li konnen tout moun pral bezwen tps la, tout moun ki la yo pral bezwen tps la. Kon a moun ki pa pale anglè ak pa bagay la, ki pa ka ranpli fòm nan, m pa gen pwoblèm ke w te ka pran yon 50 dola ou ranpli fòm nan pou moun nan, oubyen yon 100 dola, m pa gen pwoblèm non, e pa di m di l bon non. Men gen nèg k ap mande 1000 dola pou l ranpli yon fòm pou moun, yon bagay senp ki sou entènèt la. Paske moun nan pa ka fè l wi. Gon bann Ayisyen Ozetazini, se sa, se sa menm y ap veye wi. Ki lè gon bagay pou yo manje kòb Ayisyen wi, ki pi mal wi. Sa di moun sa san kè wi. Li pa lan ede moun ki lan kominote a vre non. Bagay konsa pa gade l non. Li menm se e moman pou l tou rich. Se jan w wè gwoup nèg ki t ap rich isi lan paspò a. E menm bagay la. Nan pwogram Biden, nèg la wè ke gon bann moun tèt yo cho, tout moun bezwen fè paspò. Nou sonje lè sa peyi a depase pa lèzevenman. Imigrasyon depase. Paske on granm maten, tout Ayisyen ki pa gen paspò, leve yo bezwen fè paspò. Ò nou pa gen, nou pa gen estrikti pou sa. Peyi a depase. Kon a gen de moun mwen konnen ki fè paspò pou 30 mil dola ayisyen, 40 mil dola ayisyen wi.